Alo? Ou vin fè abòne? Sa Mimi! Samy Doudou! Kòman w ye, my love? Oh, mwen byen, pou? Je vais très bien maintenant. Ouais, je vais très bien, merci, et pour toi? Bèl bagay. Kòman jounen te ye pou ou jodi a? Ah, ebyen, ou konnen nou la, e m gon grip. Oh, chéri, se paske ou menm pa janm apele mwen menm, se pou rezon sa ou gen grip, bebe. Non, e pa sa k pran mwen, cheri, twòp laponyèt. E twòp laponyèt, twòp laponyèt ki pran mwen. Poze. Twòp laponyèt ki pran mwen. Twòp laponyèt ki pran mwen. Mwen sezi, bebe. M wè w met ti mayo Brezil jodi a, cheri doudou. Sa k pase menm? Wè, mwen renmen mayo la, li byen sexy, mwen renmen sa. Ou menm gade ke mwen sexy anpil jodi a. Oh, cheri. Twò sexy, bebe. E sa w mete la, bout pantalon? Talon mwen met. Ok. Sa k sou w la, bout pantalon? Wi, bebe. Oh cheri, gade mwen fè yon bagay avèl, mwen menm vle jwe match pinisyon avèl. Avè m? Koz mwen menm se cheri doudou de ou menm, ou menm pa donnen anpil de bwa kale se sa non? Ah, ou genlè gen moun, ou genlè gen moun. Ou gen moun, ou gen moun. Zamela di l renmen m wi. M ap reziye m avè l. Menm ke l sanble yon vye ayisyèn. M ap reziye m kenbe m avè l paske selibatè pa dous. Wi, selibatè pa dous. Figi w cheri, ou pa pòv bebe. Menm ke mande n ap mande. Menm ke mande m ap mande, e mande w ap mande. M pral gen pwoblèm avè w wi. Paske mwen m fanatik Ajantin. Yon fè fanatik Brezil. M sonje yon lè m te fanatik Brezil. Yon lè m te fanatik Brezil. M rive yon kote yon mayo vè sou mwen, yo di m kot jòn nan. M griyen dan m bay jòn nan. Dan m bay bon koulè. M griyen dan m. M di men.